Ki te aksepte bwave danje nan mach, ki te kamoufle, ki pa t vle parèt tout kò yo, m konprann bagay la. Yo pè. Men m gon grenn bagay m di, m souvan di sou rezo, se moun k ap batay ki fè istwa. M vin chanje l pandan m anndan prizon an, mwen di se moun k ap batay ak diyite, ak konviksyon ki fè listwa. Poukisa? Si polisye yo konnen Gwo Nèg Abèl se yon nèg ki travay avè m, nou konnen m dwat pandan tout tan m nan lapolis. M pa t janm, m poko janm yon fwa sanksyon nan lapolis. M al enstriksyon jeneral, ti sè m ki adwat mwen. An 2013, m te kouri dèyè l a yon baton, li t al pote plent pou mwen. Lè m rive, m monte sou moun yo. M di se sè m li ye, li siyen, li rele Maris Gwo Nèg. M di pou sa nou fè m sot jis Nòdès vin la? M di pwochèn fwa n rele m la, n ap voye kòb machin. Se te ti sè m ki t al pote plent, m te kouri dèyè l a yon baton. Ebyen, m al enspeksyon jeneral, se te pandan batay sendikal la. M pa janm yon fwa nan vi m. Pa gen yon moun tout kote m pase 16 transfè ki ka di Gwo Nèg Abelson fè l yon bagay. Ebyen m konprann arestasyon an. Mèt Ariel Henry m pale avè l, li wè l. E m ba l konfyans mwen tou. M etidye syans jiridik. Depi 2015, yon nèg ki konsakre tan l ap monte machin, monte desann Gonayiv pou m fè etid mwen pandan m nan lapolis. Pou jodi an la m konn dwa m pou m ta fè moun enjistis kraze vit machin boule machin. Gwo nèg Abelson de prè ou de lwen poko yon fwa nan vi l met pye l atè nan Fantom 509 jan ou te di l la. Men leta ayisyen yo koupab. Si yo te reponn sendika pa t ap gon kreyasyon 500 Fantom 509 jan ke yo te di l la. Men yo lage yon chaj Fantom 509 sou do m. Mèsi. Men m konnen gon Bondye nan syèl la. M te gon avoka serye. M te gon gwoup avoka serye. M te gen jounalis yo la ki te konnen m depi nan batay sendika a. Ki pa ka di yon fwa yo konn wè gwo nèg. Poukisa nan tout mouvman, depi le 27 oktòb, mwen nan mach yo, vizaj mwen, m pa t bouche l. 27 oktòb. M se premye polisye ki te devan Kafou Rezistans le 27 oktòb pou nesans sendika. Paske m konnen m gon konstitisyon m al lekòl, konstitisyon an ban m dwa pou m gen sendika. E m te di wi, m ka pèdi djòb mwen, m ap pèdi l la tèt wot. Wi m pèdi djòb mwen. E m fyè. M pèdi djòb mwen pou polisye. M pèdi djòb mwen pou katye defavorize yo. M pèdi djòb mwen pou ou menm jounalis. Pou dwe w respekte tou. M pèdi djòb mwen pou pèp ayisyen. Ebyen jodi an batay la kontinye. M sot viv anviwon, ann di 8 mwa, jodi an fè 18 jou. Ann di anviwon 9 mwa. 8 mwa, 18 jou m pase nan penitansye. Istwa anpil. Men mesaj m ap adrese a minis jistis lan, gouvèneman Ariel la. Gon gwo tonton gason avan mesaj sa a fò m remèsye yo, ki se Anel Belizaire, ke m fè, m fè, ki se frè prizon m, frè selil mwen. Brandt, Clifford Brandt, yon konseye enkontestab pou jan misye ap remonte moral mwen. Aprè pa t gwo nèg sa k te la, men mesye sa yo ede m. E ansyen depite Dumont, lè la a, nan mitan 3 nèg sa yo k ap kenbe m, pa saj, pa kriye, kenbe la, w ap jwenn fanmi w, avoka w ap frape, yo kwè nan Anel Belize, nan Anel Remy, yo di w gon bon avoka l ap frape pou ou, pran kouraj. Depite, ansyen depite Dumont, Clifford Brandt, depite Anel Belize lè l vini. Mwen gen direktè prizon penitansye a, salitasyon sa pou li e pou tout polisye yo. Lè m fèk vini, se vre m te jwenn yon akèy chalere bò kot polisye yo. Men lè m vin ap gade fonksyònman prizon an, se pa achte m ap mande polisye achte m, men m se moun. Lè m ap gade tretman polisye yo anndan, m vin bliye si m se polisye. Se vre direktè prizon te gon bagay li te di m, di mèsi Bondye se nan prizon w ye, w ap libere. Mèsi direktè Julien. Men pi devan nèg yo pral nan kont avè m. Lè m ap gade tretman prizonye yo, kalite manje prizonye yo ap manje, jan y ap jere prizonye yo, m kanpe yon lè nan biwo, dlo ap koule nan zye m. Feblès mwen se sa, paske m renmen moun. M pran prizon paske m renmen moun. Mesaj m ap lanse va vè minis jistis lan, gouvèneman an, sa Ariel. N ap wè m nan lari a. N ap wè m nan batay. M malad. M pa al lopital anndan penitansye, yon semèn aprè arestasyon m, m jwenn enfòmasyon ke y ap ban m piki. M rele Mèt Anèl Remy, m di l sa. M rele moun m di sa. M di Brandt, si m tonbe anndan selil lan, pa kite al nan dispansè avè m. M di Brandt sa, lè m jwenn enfòmasyon, y ap ban m piki. Poukisa y ap ban m piki? Gwo Nèg Abelson jwenn plizyè moun ki ofri l gwo lajan nan batay sendika a. Mwen di non, se pa tèt mwen batay la, se pou polisye yo, se pou peyi an. Lè polisye yo ap byen trete, byen ekipe, se ou menm jounalis k ap jwenn sekirite, se ti machann yo k ap jwenn sekirite. Se pa tèt mwen, se pa fanmi m. M jwenn moun ki ofri m gwo kòb, ki ofri m pou m al viv Kanada. M ap repete lajan wi. 100 000 dola ameriken pou batay sendikal sa pou m chanje l. Gwo Nèg Abelson ki pèdi djòb li, li jwenn yon kòb pou sa. Mwen di non. M di m ap batay, m ap batay pou peyi m. Lè m pran lajan sa m al viv lòt kote, e moun m ap kite dèyè yo, e polisye yo, e fanmi m, zanmi m, m rejte l. Lendi, yon moun sot nan Palè Nasyonal vin pale avè m. Kote y ap ofri m de bagay. Mwen di non. Prezidan Jovenel Moïse, regrete de memwa, m oblije di l. Voye pale avè m. Lendi, wi, lendi te 21, se sa, se samdi ap 27. 21 mas, m ap arete nan samdi. Gwo nèg, kisa w vle? Men kesyon an, m p ap janm bliye l. M antre nan prizon avè l. E m te di m ap soti avè l. Gwo nèg, kisa w vle? Kisa m vle? Mwen vle, se sa m te reponn. Pou prezidan reponn ak bezwen polisye yo. Mwen vle prezidan bay lòd pou yo sispann pèsekisyon manm SPNH 17 yo. Mwen vle prezidan bay lòd pou m reyentegre, paske m pa nan vòlè, m pa fè anyen. Depi lè yo pran zam mwen an, m pa manyen zam yon fwa. Depi lè yo pran zam mwen, le mwa de jen 2020, m pa manyen zam yon fwa. Lè w wè nèg nan 509, e zam m pa t ka jwenn, e polisye m pa t ap jwenn prete m zam? Non. Pa bliye, la loi est une pour tous. Nul n'est censé ignorer la loi. Jodi an, si m konnen lalwa di m pa gen dwa gen zam ilegal, m pa gen badge, m pa gen pèmi, m pa gen dwa pran zam, m p ap manyen l. Wi, m se polisye, ap rele m kòmandan. Men sa k fè onè m, m rete moun ke m ye an. Ebyen, m te di, sa m vle an, se ankadre polisye yo. Depi polisye yo ankadre, y ap bay sèvis. Ap gen sekirite. M di se pa tèt mwen. Kesyon an poze plizyè fwa. Se nan sans pou m ta di, ban m viza, ban m azil fransè, ban m azil politik pou mwen ak fanmi m. Non. Kite fanmi m dèyè m pran ti sè m, madanm, bagay. Men m ap kite zanmi, m ap kite jounalis yo la, m ap kite Ayiti! E depi m timoun m renmen peyi m. E m devan anbasad, sou dezyèm refi m. M te pale avèk konsil la lèd. E m te di l p ap janm jwenn mwen met pye m devan anbasad amerikèn an 2017. 20 oktòb 2017, dènye dezyèm refi m pran. M di dènye fwa pou m vin nan devan nou an. M di e nou k met Ayiti nan eta li a. M di jodi a m pral batay. M di a grad ajan 2, m gen 7 an m pa janm pran grad nan lapolis. M vin dèyè viza m al wè manman m. M mande m al wè manman m, m pa pral rete nan peyi nou an. M di m pa renmen Etazini ki Ayiti. M di jodi a men sa m rale foto m. M di donk m p ap met pye m la ankò. M di se nou k met Ayiti an sa. Donk mwen m ap anfas nou. Anfas yo pa vle di m pral goumen avèk ameriken. Men anfas yo, se pou m di tout Ayisyen ann pran konsyans, ann renmen peyi nou. Jodi a m renmen peyi m, m pran prizon sa pou peyi m. Minis jistis lan men mesaj lan. Te gen 47 prizonye politik, 54 prizonye politik. Gen 6 ki lage deja. Anèl, Kilik, Babas, Jòb, Gary, Filemon, m salye yo tout. Te gen 48 ki rete. Kounye a Gavelson soti fè 7. Rete 47. Minis jistis lan. Komisè gouvèneman nan 10 depateman yo. Chak komisè gouvèneman paske gen prizonye politik nan tout 10 depateman. Dwayen tribinal yo. Pran responsablite nou. Minis jistis m swiv ou de prè. Nan deklarasyon w, ou di ou pral batay kont detansyon prevantiv pwolonje. Ebyen m pote mesaj sa ba ou minis jistis, komisè gouvèneman, dwayen, Gwo nèg Abelson, pa konn vòlè, m pat nan 509, m pa fè pati gang, m pa kobite ak gang. Mesye pa pèsekite m. M sèlman ap batay pou peyi m. N ap wè m atè a m ap kontinye batay. Batay mwen pral kontinye. M malad, m pral lopital. E m ap anonse gen 2 mach ki lanse la. Ki lanse 27, 28 desanm. Gouvènman Ariel Henry an, minis jistis yo, minis jistis lan, pran responsablite nou mesye. Gen 47 prizonye politik dèyè toujou. Renald Courtois dwe libere. Jean Denis, m anndan m ap gade misye, yon nèg ki t ap batay, ki fini, dwe libere. Ti Dekann dwe libere. 47 prizonye politik yo pran chaj yo. Anndan penitansye, gen 3648 moun, 48 prizonye. 3648. Kòm mwen menm mwen libere yè, maten an yo leve a 3647 prizonye. Nan 3647 prizonye sa, gen sèlman 360 ki kondane. Èske n konprann? Sa vle di, ki kondane, ki di li gen yon nonb de tan pou l pase nan prizon apre pou l libere. Gen ki gen pèpetite. Ebyen lè w pran 360, 360 nan 3648, w ap, 3647, w ap rete 3387. Sa vle di gen 3387, e sa? E sa l ap ye? 3287 l ap ye. 3287 moun ki an detansyon prevantiv. Gen moun anndan penitansye ki gen 10 an, 12 an, yo annik parèt devan jij, yo voye yo. Bip. Li pa li pa li pa fezab. Se pa se jan m te di les problèmes d'une famille concernent toutes les autres familles. M ap salye courageuse madanm mwen Jean Marie Johanne ki pa sispann kraze kò l. Kraze kò l. Mèsi. Angelie Labbé, li pa sispann kraze kò l. Maris Gwo Nèg, ti sè m, m panse li la l prezan l sou tab lan, li gen bagay pou l di. Si apre m gen chans pou m di yon lòt bagay, m ap di l. Men 3 bagay ki enpòtan m ap pran kesyon yo aprè. M ap tounen lanse mesaj la pou m bay ti sè m pale. Minis jistis lan, otorite jidisyè yo, pran responsablite nou. Gen 3287 moun anndan prizon ki poko jije. Polisye nan admisyon 5 yo, m salye nou. Ale. Rnddh, OPC, FJKL ak tout lòt òganizasyon ki ap defann dwa moun yo, pran responsablite nou. Pi devan m gen pou m di lòt bagay m ap di. Men annatandan, minis jistis lan bay lòd pou moun sa yo pase devan jij avan desanm nan fini. Si n te ka mete menm se 2000 deyò, li t ap bon. Yo t ap bat bwavo pou gouvèneman, yo t ap bat bwavo pou nou. Mesye SDP yo, pran responsablite nou. Mèsi tout moun ki te pran lari a, ki te foule beton an. Mesye moto Kafou Fèy yo enfatigab, pa gen gaz. Yo aranje yo pou yo pran beton pou mande liberasyon. Gwo nèg pa t konnen, pa t konn anyen ki louch. Men m jwenn liberasyon m gras ak Mèt Anèl Remy, gras ak Bondye nan syèl la. Maral Tifwa ki travay bèl ti kòman repòtaj pou l voye, se byen. Mèsi nan kad jounalis li. Nou wè m pa di l kòm manman pitit mwen m pale de li, non m pale nan kad jounalis li. M respekte sa, m ba l salitasyon espesyal pou travay ke l fè kòm jounalis. Kòm jounalis. Men m pale de 2 madanm mwen, 2 manman pitit mwen, 2 moun ke m ap viv avè l. M mèt te prezidan la repiblik. Anyen p ap kab separe a 2 moun sa yo. Jean Marie Joanne, Angie Labbé. Mèsi, m ap pase Daphné pou l di kèlke mo.